Ou menm ki renmen Guy Philippe, ou menm ki renmen nouvèl Ayiti a, ou menm ki ta renmen wè yon Ayiti federalize, ou menm ki ta renmen wè Ayiti retounen kanpe sou 2 pye l ankò, ou pa ka jodi jodi ap apiye Leslie Voltaire. Paske depi w apiye Leslie Voltaire, ou apiye Lavalas. E depi w apiye Lavalas, ou di afè lame Dayiti a pa gen sa. Afè lame Dayiti a pa gen sa. Depi w apiye Lavalas, ou di ke gon seri de bagay an Ayiti se bliye sa. Ant Garry Conille avèk Leslie Voltaire, pito CPT a kraze 1000 fwa wi. Garry Conille rete wi. Jodi a la CPT la e travay Lavalas l ap fè wi. E travay Lavalas wi, e misyon Lavalas CPT a ap akonpli wi. Ant Leslie Voltaire avèk Garry Conille, m pito 1000 fwa ban m Garry Conille monchè. Menm lè Garry Conille pa itil anyen, men omwen petèt Garry Conille a kondwi m non eleksyon bokou pli kredib, bokou pli akseptab. Omwen Garry Conille a kondwi m non eleksyon bokou pli kredib, bokou pli akseptab. M pito pran Garry Conille 1000 fwa ke m pran CPT. Vo mye ke CPT a kraze, Garry Conille rete. Garry Conille rete. E se sa k ap fèt wi. Se sa k ap fèt. Y ap rive nan yon pwen paske se yon pakèt nèg, nèg yo se pòs y ap vann. Jodi a nèg yo mande remaniman ministeryèl pou yo kapab al vann pòs. Pou yo kapab al vann pòs. Nou wè sa yo fè avèk BNC. Jodi a yo mande pou gen 7 ministè ki chanje de minis epi ajoute minis. Sa vle di ke gon seri de ministè, ministè sa yo, yo te fè 2 fè youn, kounya la yo pral pran lòt moun mete ladan yo. Se plis lajan wi leta. Garry Conille te di non nou pa bezwen tout moun sa yo, nou pa bezwen tout minis sa yo. Jodi a Leslie Voltaire di w konsa, sa p ap regle anyen nou bezwen tout minis yo. Sa vle di ke jodi a si n gen 16 minis, talè n pral gen 24 minis. Tout se defisi pou leta. Ou pral tande pòs direktè jeneral vann pi rèd toujou. Se kòb nèg yo ap fè. Vo mye ke CPT a kraze, Garry Conille rete.